Kòmanse close nou bagay, right? M ap pase, nèg yo, nèg yo, m tande nèg yo ap chante Ann. M di, oh, gade yon tenten mesye. Sa bagay la ye la? Mesye, ki laj nou? 21 ans. Hein? 16 ans. 16 ans ou gen? E ou menm? 16 ans. 16 ans? Men yo fèk konn Ann. Kiyès k aprann nou Ann? Paske Ann gen plis ke 20 ans, hein? Atravè rezo a. Atravè rezo a. Chante, chante Ann nan mwen, mesye. Chante pou mwen kiyès ki ka pi byen chante l. Manman Ann, papa Ann pa vle m pale. Ah, chante, chante, chante. Kontinye, kontinye, kontinye. N ap kontinye, mesye. Ann ale, ann ale mwen. Ann ale. Ann ale, ann ale. Manman Ann, papa Ann pa vle m pale. Tout sa mwen di Ann, yo di se mwen ye. Sa k fè m mal la, se lè m ap pale avè l, yo kale l. Oh, Vwala, vwala. E nou konn gad fim, non? Wi. Hein? Wi. Bal atake w nan fò. Bal atake w nan fò. Mete sa dega pou mwen. Kote Ann? Konbyen kòb w ap travay? Gade boutik kase. Travay pou 50 dola. Fòk Ann marye avèk Kato wi. Gason sa te twò bèl. Gason sa te Mwen nèg sa ou, mwen nèg sa ou. Mwen nèg sa ou. Mwen nèg sa ou, mwen. Ok, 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 ok. Nèg yo byen chante, bon bagay, one love. Sa vle di La Relève, se yon bon bagay. Si mizik la pa t travèse nou, si m te fè yon lòt bagay, petèt nou te gen dwa enfliyanse pa li tou, men sa fè m plezi, m ap pase, epi m tande vwa yo ansanm k ap chante k ap chante Ann, epi m di non, fò m kanpe pou m tande yo. Bon bagay mesye, one love, kenbe rèd. Brrr! Kibidou, pa pran kibidou konsa. Oh!